nwalis, bon, mwen m bay li o kondisyonèl. Kidnaping ki te fèt la, se ta pou li menm avèk Gracia Delva. Mentnan, atansyon, avan Gracia pati, Gracia fè konfidans avèk yon zanmi l ki nan phtk, men, se yon phtk se vre, men misye se yon bon phtk. E zanmi, lè l fin pale a zanmi an, zanmi an di misye mete kò w a kouvè. Antretan y ap negosye pou yo te ka jwenn yon antant ant Palè Nasyonal e Gracia Delva. Gracia Delva pe, misye pa pale e misye travèse an Repiblik Dominikèn. Menm zanmi sa a ki nan antouraj Palè Nasyonal, ki gen de lyen a pouvwa trè sere, lè yo pral rale dosye Anèl Joseph la pou l parèt devan tribinal, atansyon, genyen de dil ki fèt ant Anèl Joseph avan menm misye rive devan tribinal. Menm zanmi sa rele Gracia Delva, misye di l atansyon, yo pral parèt avèk Anèl Joseph, chèf gang Vilaj de Dye a devan tribinal, mentnan li posib pou misye fè de deklarasyon kont ou. Selon zanmi an ki rele Gracia Delva, li ba l enfòmasyon an. E efektivman, sa pa pran kèlke jou, yè yo parèt avèk Anèl Joseph devan tribinal. Mwen m te kritike bagay la, m te di atansyon, èske se ta yon manèv pou yo lage Anèl Joseph avan 7 fevriye 2021, piske pouvwa bezwen gang? Paske gang ki sou tèren an pa sifi pou pouvwa a, m te gad dosye a konsa. Men m t al fè yon lòt kalkil politik, m ta di, èske misye kapab rale dosye Anèl Joseph la avèk Gracia a? E èske pouvwa a ka rale dosye sa a kont Gracia Delva? Wi, efektivman, mesye yo rale dosye sa a pou kont Gracia Delva. Men atansyon! Mesye yo pa pral pi lwen a dosye a. Paske Jovenel Moïse genyen pwoblèm pa l avèk phtk. Se sa k fè l pa t vle Lambert, piske Lambert se yon phtk. Se yon piyon Martelly. Dezyèm bagay, Gracia Delva se bon zanmi Martelly. Sa vle di ke Jovenel Moïse rale dosye Gracia Delva a, rale dosye Anèl la, pou l tempo, pou l kalme, pou l fè misye fè bak, pou l li atansyon ti pap m gen dosye w nan men m, si w ranse m ka rale l. Dakò? E, klèman, ou p ap janm tande Gracia Delva fè ankenn deklarasyon nan moman n ap pale la a. E menm si w ap chèche misye tankou zepeng, ou p ap jwenn li pou l fè ankenn deklarasyon, ni nan laprès, ni sou Facebook, ni sou Twitter, elatriye. Paske misye kalmal. E gen de moun ki nan pouvwa a, ki se vrè phtk, ki mande misye rete jisteman pran yon rekil de pouvwa Jovenel Moïse la, paske moun sa yo yo menm tou, yo pa konfòtab a Jovenel Moïse pou depa, pou rete o pouvwa o dela de 7 fevriye 2021. E sa m di w la yo se de moun ki o nivo palè nasyonal. Se pou sa m te di yè, Palè nasyonal li divize an 2 gwoup. Gen yon gwoup ki pou Jovenel Moïse rete, men byen si o pri de san, oubyen o pri di san, dakò? O pri di san, sa di menm si 1000 moun mouri, 2000 moun mouri, ke misye rete o pouvwa. E gon lòt gwoup ki pa favorab a Jovenel Moïse rete o pouvwa pou evite jisteman yon dechoukaj nan peyi a. Men Jovenel Moïse li menm ki santi ke misye genyen twòp redevans anvè lajistis ayisyèn, anvè lapopilasyon, misye deside a tou pri rete o pouvwa. Atansyon! Lè Jovenel Moïse di se lentènasyonal la k pou vin pran l lan, fòk nou pa egare popilasyon. Sa vle di kisa? Jovenel Moïse deside, si m konprann, pou l ale, men l tèlman gen enkyetid pa rapò avèk lapopilasyon ayisyèn nan sou evantyèl pote boure sou li ke yo ka menm fè l mal. Donk, misye fè apèl avèk lentènasyonal. Sa se yon langaj, byen si, kòde, se yon langaj diplomatik. Ò, mwen m p ap kite pouvwa a. Sa vle di ke mwen konnen manda m bout, men m p ap kite pouvwa a, dakò? Men m p ap kite pouvwa a. Donk, anfèt, se entènasyonal la ki pou vin pran m, ki pou pèmèt, donk, mwen gen yon sekirite pou m kite peyi a. Si m ta konprann, pa egzanp, si m ta eseye dekòtike langaj Jovenel. Mentnan, jan m di a, Jovenel Moïse deside kite pouvwa a. Misye vle kite pouvwa a. Men, misye vle kite pouvwa a, li p ap kite l konsa konsa, paske pa bliye ke 7 fevriye 2021, sa k pral pase Ayiti a, byen si, l ap ekstrèmman grand, epi se gwo bagay. Ou konprann? Kote peyi a ka dechanboule, Jovenel pa vle pou l pase avèk peyi a. Donk, nan yon langaj, byen si, diplomatik, li mande lèd entènasyonal. Kèlkeswa nèg ou wè k ap jape la a, nèg ki nan o nivo tankou Stanley ka k ap jape pou okipe l, paske l konnen byen ladministrasyon de Biden p ap danse kole non plis tou avèk le pouvoir de Jovenel Moïse, 7 fevriye, yo oblije kite pouvwa a. Mentnan, Anel Joseph retounen nan prizon, e byen si, ou p ap jwenn Anel Joseph retounen ankò devan jij, dakò? Ou p ap jwenn Jovenel Moïse, Anel Joseph retounen ankò devan jij. Mentnan, atansyon, kontèks politik la te ekstrèmman difisil, sa vle di ke si yo t ap rele Anel Joseph devan tribinal, se pa jodi a yo ta dwe rele l nan yon kontèks kote gang ap fè lapli e lebotan. Nan yon kontèks kote gen G9 k ap kidnape moun pasi pala. Nan yon kontèks kote bandi ap touye moun pasi pala. Sa vle di, kontèks la sur le plan politique pa t ka pèmèt ou rele Arnel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye a, devan lajistis. Men, puiske gen yon kontèks politik tou, ki pèmèt ke gen de nèg k ap regle de kont a de moun, ebyen yo tou rale misye e pou pe bouch Gracia Delva. Sa vle di, mwen konn dosye w, ti pap rete la. E ki fè ke jij la ki tande Anel Joseph la, misye genyen dosye nan men l e misye genyen enfòmasyon nan men l. Daprè sa ki ta vin jwenn nou kòm enfòmasyon, Anel ta sanble kolabore daprè sa ki vin jwenn nou kòm enfòmasyon e misye site non Gracia Delva daprè sa n genyen kòm enfòmasyon. Sa n ta genyen kòm enfòmasyon,